Desen anime sa a ke nou pral gade a, se jis pou eksplike nou kòman ke gen de legliz ke Bondye pa rekonèt yo kòm legliz. Se tankou yon prizon yo ye. Jèn gason sa ke n ap gade a, non li se Rick. Li se yon disip de Jezi Kris e li se yon sòlda de Kris avèk lafwa. E Rick toujou mache avèk Jezi nan lari, men tout moun toujou wè Rick poukont li, men poutan li toujou ansanm avèk Jezi, y ap mache ansanm. Yon bon jou, Rick wè yon gran legliz, Jezi rele li zanmi, li di, zanmi sa, sa ye la? Li di, èske w te konn bilding sa ki bati? Rick di, wi, m konnen l, wi. Yo rele li Lapè Sen Legliz. Epi Rick di konsa, wi, se yon lapè ki reyini tout moun yon sèl kote pou adore w. Jezi di konsa, mwen menm adore m, m pa konnen yo. Rick di, he, Senyè, yo toujou adore w, yo priye nan non w, yo chèche non w. E w di w pa konnen yo. Yo renmen w, yo sèvi w, yo toujou ap chèche non w. Jezi reponn li, o, vrèman, Rick, m ap mete w dan le plan espirityèl pou m kapab fè w konprann kisa legliz sa ye. Rick di, plan espirityèl? Sur le plan spirituel. Tousuit, èy espirityèl Rick ouvri. Epi, Rick vin kanpe nan yon andwa kote ke li wè yon gwo prizon ki bare, ki ekri Lapè Prizon. Li di, O Senyè, sa se dans le plan spirituel, se konsa ou wè yo? Epi yo di, wi, m sonje ke ou konn tout bagay. Li di, waw, ala m blagè, se vre, Bondye konn tout bagay nan plan espirityèl, nan, sur le plan spirituel, men kòman Bondye wè legliz la. Se yon gwo prizon espirityèl, sur le plan spirituel ke legliz sa ye. E ki genyen anpil baraj toutotou, e baraj sa yo trè file ki bare devan legliz sa. Epi se konsa, Rick, dans le plan spirituel ke Dye mete li, li wè kèlke gadyen, men yo te tèlman lwen, Rick pa t ka wè yo. Epi Rick panse ke fòk li ta ka poze gadyen sa yo kesyon pou li konnen sa k pase. Lè l gade, li di, men sa sa ye? Lè Rick gade, li wè sa se pòt prizon an. E pòt prizon sa te ouvri byen laj. E tout moun, tout prizonye te ka sòti. E Rick di, o mon Dye, prizonye sa yo, yo plen mak san sou yo, e mak sa yo ki la lontan, ap bay san, e yo sanble grangou, swaf, e yo sanble malad. E nan prizon sa, li te kapab wè, lè l ap gade byen lwen, li wè yon darkness, yon fènwa. E li fè pè tou. E prizon yo te ka sòti fasilman, poutan okenn nan yo pa t eseye wè si yo te kapab retire tèt yo nan prizon sa a. E pandan Rick kanpe konsa, li wè gen yon gadyen k ap vini avèk yon gwo fizi. Rick di konsa, a, fòk m poze gadyen sa kesyon. Epi li rive devan gadyen an, li di gadyen an, eskize m, e zanmi m, poukisa tout moun sa yo nan prizon an? Epi se konsa gadyen an di, prizon? Non! Poukisa w poze yon kesyon konsa? Gad la gade Eric, li di, men poukisa l poze yon, epi Eric pwente dwèt li, li di konsa, men ni, nan lantouraj sa, gad la di antouraj, gadyen. Epi tou, gad la panse ke se yon ensilt misye fè l. E Eric di konsa, a, si m poze l kesyon toujou, li ka atake m papa, ban m retire kò m. Rick ale. Epi gadyen an di, ala jennonm maledve mesye, li di. Epi Eric rive, li jwenn yon prizonye deyò a, li poze l menm kesyon an. E prizonye sa, li ba l menm repons lan. Li te twouve ke Rick dwòl anpil pou l ap poze yon kesyon konsa. Epi li di konsa, ala jennonm renmen fè jwèt. Epi se konsa Rick deside pou l al poze kesyon avèk yon pi gwo gad, paske li wè rad li parèt un peu diferan de lòt yo. Li mache, li mache, men lè l gade li wè gwo fizi gad la, gadyen an, e ki rete jis pa lòt bò pou l ka veye si moun nan ap sòti. Li di, eskize m, sali, li di, eskize m, moun sa yo, poukisa yo nan prizon lòt bò a la? Epi gadyen an te sezi, li te choke de kesyon sa, li di, te poze l la, li te gon pè ki anbrase li, epi li te parèt sispèk dèske li te poze l kesyon sa, li te parèt sispèk tankou se yon gwo dra ki kouvri l. Li di, men kisa w ap pale la, kounye a la? Eric di konsa, men siman ou se yon gadyen prizon paske w abiye menm jan avèk yon gadyen prizon. Epi misye di l konsa, men non, m pa yon gadyen prizon, mwen se yon pastè ki preche levanjil. E m pa gadyen yo, m se pastè espirityèl yo. Epi se konsa Rick di, oh! Epi gadyen an di konsa, ah, pitit gason m, si w panse ke sa w ap di yo la a, se bagay ki pou fè m ri, m p ap ri. Paske sa se pa yon prizon, sa se yon legliz ki rele Holy Peace, ki rele Sen Lapè Legliz. Epi se konsa Rick te sezi, Rick di, oh, eskize m wi, dèske mwen deranje w. Epi se konsa gadyen an rale fizi li. Rick tèlman pè, Rick di konsa, a ki nenpòt lè, mesye sa ka tire m konpè, monchè, ban m retire kò m. A ki nenpòt moman mesye sa ka tire m, mesye sa ka tire m, mesye, ban m retire kò m. E vrèman vre, e Rick kòmanse mache. Epi se konsa Rick kontinye mache, epi gad yo kouri dèyè l, yo kouri, yo kouri. Epi yo kriye byen fò dèyè Eric, yo di, ey, kanpe, kanpe, kanpe! Epi Rick sòti dans le plan spirituel, li vin nan nòmal, li vin nan nòmal, li sòti dans le surnaturel, li vin nan natirèl. Epi se konsa Rick wè de mesye sa yo li te wè kankou chèf prizon an, li wè yo nòmalman abiye a vès, kankou se de pastè, se de lidè. Kounye a yo di, men poukisa w t ap eseye ensilte legliz nou an? Kounye a Rick di, non, men se pa sa, se pa sa nou panse a, se sa m te, epi li di konsa, gade, legliz nou an, pa sa w panse a, legliz nou an se mezon Bondye. Li rele lapè legliz. Epi yo kite Rick ale. Pandan Rick ale, epi menm kote a, Senyè Jezi parèt, li pale avèk Rick. Li di, kounye a ou konprann sa sen lapè legliz sa vle di? Dans le plan spirituel. Epi Rick di, wi, legliz sa te tankou yon prizon. Epi Jezi di, wi, se sa. Anpil moun nan legliz, yo se kretyen. Yo panse yo vin bò kote mwen, men yo vini avèk a bouch yo, yo onore m a bouch yo, men kè yo byen lwen mwen. Yo adore mwen avèk lwa ke imen bay. Men yo trè avèg, yo pa ka wè bagay espirityèl. Satan mete yo avèg nan zye yo, nan may yo, nan lespri yo. E lidè sa yo, yo pa menm ka obeyi mwen, yo pèmèt ke moun yo ap adore Satan, pandan ke moun yo panse ke se mwen menm y ap adore. Fizik, zye fizik yo pa ka wè sa ki espirityèl. Se sa k fè yo parèt nan legliz, se tankou se nan prizon. Fizik zye yo wè se yon legliz, but espirityèl, sur le plan spirituel se yon prizon. Yo acting with, y ap act san lespri Bondye, san lespri pa m nan yo. Yo preche nan Labib, yo pale de Labib, yo panse ke yo konprann tout bagay, e poutan, an reyalite, yo pa konnen anyen, yo avèg. Yon moun ki pa kwè e ki pa obeyi, pa kapab wè bagay espirityèl. Se sèlman yon pitit Bondye ki kapab wè de bagay yo, espirityèl e fizik. Kounye a ou kapab wè legliz lan yon kan prizon, paske ou genyen de bagay sa yo, ou ka wè ni sa espirityèl, ni sa k fizik. E se konsa Rick di, wi, Senyè. Se te yon fason pou nou kapab konprann ke Bondye pa plè a tout legliz.